Sa k ap fèt, mes chéris, mon amour? Oh, bon, m etire mask sa. Mes chéris, mon amour, mes coucous, mes loulous. Jodi a la, nou nan lari la, nou pral regle de bagay. On ti vlog n ap pote pou nou la. Si nou renmen ti vlog la, nou ap di mwen sa nou panse de ti vlog la. Bonjou, bonswa moun YouTube mwen yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Dani Fens ki vini lakay ou ansanm avèk yon videyo. M ap montre nou kiyès ki ansanm avèk mwen la. Nou pa wè longè bra kou l sou volan. Men longè bra kou l sou volan, timoun. N ap kondi. La nou prale, nou prale fè acha. Se mwen menm ansanm avèk Martine Love. Si yon moun poko abòne ansanm avèk chanèl Martine Love la, m ap mande pou ale fè sa kounye a la. Paske chanèl Martine Love la pral frape, pral frape la trè byento la. Timoun, men lari a la, sa se FedEx. M konnen nou tout FedEx. Jodi a m ap montre nou tout bagay. Sa se otobis. Yes. Sa se otobis lè m konn al travay. Kounye a Bondye retire m nan pran otobis. Mèsi Seyè. Yes. Sa se tout aktivite nou. Nou poko fin nan konfinman non la. Nou kòmanse. Nou kòmanse. Sa se yon ti kote ki rele Canadian Tire, byen ke li lwen, nou ka pa ka wè l vrèman, ok. Sa se yon Ayisyen ki nan peyi a menm jan ansanm avèk mwen. Sa jan m montre nou an, sa se otobis, sa se otobis lè m konn al lakay Martine, konn al fè visye. Wi, m konn pran. Ayayay, timoun, m ap montre nou. Men Martine. Men Martine, men Martine. Martine la, li sou li, si nou wè Martine, timoun, li sanble yon what the fuck sou volan. Tèlman, tèlman Martine pè. Wi, nou pa pè, nou pa pè, n ap bay blag. Men Martine, timoun. Men Martine. Hello, timoun, hello. Pran, Martine, ou ka pran valiz mwen, mwen, silvouplè. Mwen menm nou konnen mwen menm se a bèg mwen renmen mache. Lâche mes bèg. Wouy, timoun, men lari a, timoun. Nou konn bagay yo deja, timoun. Men Dani Fens. Nou konnen ete a kòmanse rive la, timoun. Y ap ouvri pase m chèche deja, m wè l make ouvert maintenant. Men lari a, timoun, nou nan lari a, timoun. E pou l pa t ka ouvè, nan pòt nou ye, wi. L ap ouvri, Martine. Ah! Ah! C'est fermé. C'est fermé. Ben, paske mwen. Ah, pa konprann. Bon, kounye a la, Martine, nou prale nan Maxi. Timoun, nou prale nan Maxi, nou prale achte bagay pou nou manje, pou nou ka bafle. Men Martine Love. Nou wè Martine? Nou konnen timoun nou nan ete la, paske sa yo se ti flè pou fè dekorasyon devan lakay ou, dèyè lakay ou. Pòt! Pòt! Ouvri pou mwa! Ah, se de lòt kote. Anmwe, gade yon bagay, Martine. Nou bliye bagay. Nou, wi. Nou bliye bagay yo poko fin ouvri vrèman. Aprè, aprè. Mais j'ai pas pris aucun chariot. Ben oui, parce qu'on va faire des achats, là. Ben oui, on va prendre le petit chariot là. Oh, oh, c'est. Timoun, mwen nan mache a la, timoun. Mwen vini fè yon ti acha. Ok. M ap rele w menm w ap al nan ok? Pa gen pwoblèm. Ou konn manje sa yo? Kwa? Aspèj. M pa konn si m konn manje yo, non. Ti foto a bèl, wi. Ben wi. I am bèl. Yes, you are bèl. Timoun men mwen. Sa w bezwen la, Martine? Gade, mwen soutyen m deyò. M ap di yo menm. Mwen jeton soutyen la. Timoun. Nou vin nan Maxi. Sa se Maxi. Men Dani. Timoun, nou vin nan Maxi. Kisa k ko ouvri, Martine, pou manje? Ou serye la? Bon. Mwen achte ti fig bannann. Yo pa bèl vre, men poukisa bannann sa yo mi? Se pou m ka fè ji. Men IGA tèlman bèl, vann bon bannann. Men IGA twò chè. Men m renmen li vann òganik. E ya, li vann òganik e sa. M prefere manje 2 grenn bannann, manje 2 bon bannann. Vis e sye, m pa pran plizyè non paske mwen m pran youn. M pral fè ji pou m fè ji avèk avwàn aswè a. Bagay bon timoun, ji bannann ansanm avèk avwàn timoun, nou pa ta janm konnen. Oh my God, sa vrèman. Chache youn konsa pou mwen. Chache youn konsa pou mwen. Babe. M pral fè yon stil 5 avèk sa. Oh my God. Chache yon bèl pou mwen konsa tou. M pral abiye an jòn. Men sa te pran te bèl. Sa bèl. Men 4 grenn. Ou ajoute sou li. Men non. Dani manje twòp ten timoun. Ti chokola, ti bagay m tèlman renmen konsa. Vrèman bon sa yo. Sa yo depi m anni pran yo. Oh yeah, m anni pran youn lè maten. Epi apre sa ankò m pran yon vèlèt. Epi se tou. Ou menm ki ka fè sa, ou menm pa ka fè. Ou pa renmen yo? J'ai des timoun chez moi. Timoun mwen pral achte yon ti bagay. Mwen menm m pa mennen w pou depanse lajan non, gad yon fanm. Oh genlè se pa nan ligne sa mwen ap jwenn ti jambon an. Yo la. Men jambon yo la. Talè banm gade pou mwen la. M bezwen yon fwomaj pou mwen ka fè lasagna. Se avè sa ou fè lasagna? Wi. Sa yo? Mache ni jòn ni blan osinon mache youn. Timoun nou konnen nou nan dekonfinman la. Moun yo kòmanse pran lari a pou yo la. M prale nan yon ti mache la timoun. Se fil la pou pran. La fila, la fila. A konprann? Lari a manke moun. Sa vle di ke la fòk ou pran la fila pou ou ale nan lari an. Moun. Lè m rive andedan, n ap wè tout sa k gen andedan, ok? M pral montre nou tout sa ki gen andedan pou nou achte ansanm avèk mwen. Ou konnen aprè dekonfinman konsa, genyen anpil moun ki soti nan lari, moun yo ap fè acha. Ou pa konprann? Ok. Nou gen bon, timoun sa se bagay lè ke nou ap lave, ok. Se pou lè w ap lave, lè w fin lave rad la, epi ou mete youn nan rad lan, epi apre sa, pou nou kapab, men m ap fè dega timoun. Pou mete youn nan rad la, pou l kenbe rad la fre, ok. Li tonbe, mwen ramase l, se pou l kenbe rad lan fre, ok. So, pou lage youn jis nan rad nan sechez lan, ok, mwen pran 2. Apre sa ankò sa, li menm menm, se ti bagay so pou mete nan koulwa lakay ou, pou fè kay ou santi bon. Mwen pran youn paske mwen gen 3 deja. Apre sa, sa se pou douch. Pou mete, pou ka fè douch. Oh, timoun. Martine, ale non. Timoun, kòman je yo di bagay la, timoun, mwen. Ouf. Mwen pa, m sot achte yo, kòm mwen te kòmanse montre nou, e kisa ke mwen t ap achte yo. So, nou pa gentan fin montre yo tout, paske andedan, ou konn se nan moman konfinman, yo pa vle, kòm si pou nou, m pa di mesye ale lave w. Yo pa vle nou ap filme andedan twòp, ok. Nou wè la, se Walmart. Tout moun k ap viv Etazini, yo konn, m konn se yo konn Walmart. Wè Walmart. M gen pou m fè yon vlog pou m mennen nou nan Walmart, ok? So, yo pa t vle nou filme andedan, paske fòk nou te siveye sa n te gen nou te vin regle a. Sa se Martine Love k ap ban m gaz la. Chofè. chers amours, nou prale lakay nou. Martine pral mennen m lakay mwen, timoun. Sa se antre lakay mwen, ok? Sa se antre lakay mwen. Martine pral depoze m lakay mwen. E apre sa, m prale pou m ale fè visye lakay Martine. Antoulèka, depi m jwenn yon bagay la. Men timoun, nou wè tout bagay nou sot achte la. Nou fè anpil, nou sot fè anpil mache la, timoun. Anpil lajan ale wi, timoun. Anpil kòb sot depanse la, timoun. Ou konprann? Anpil acha nou sot fè. Ou konnen e konsa fanm ye. Fanm se konsa fanm ye. Fanm depi ou wè yo sot achte, yo pa t menm konn sa yo pral achte a non. E lè yo rive, sa w tande a tou, yo te gentan achte pou mezi ke yo mezi ke mezi wanga. Ou konprann? Sa se antre lakay mwen, timoun. Bon, se la nou mete fen nan vlog la, timoun. Si ou renmen tout ti sa nou te pataje ansanm avèk ou, konn sa w ap fè, w ap bay yon like.